Kafou Pè gen anviwon 14 manch long ki antre la, avèk yon ti minibis, machin, moto. Yo te gen yè apremidi sou tèren an, te gen yon ti Vitara gri, vit pafime an stil, e pa nwa non, e nikle, ap vizite tout sa yo gen pou yo fè anndan vil la. Yo te tout anndan vil la yè swa. Malerezman, m te rele direktè depatmantal la, m pa t ka jwenn li. Sa vle di ke bandi yo gentan la. Nèg yo gentan antre ak bandi yo. Bonjou a tout moun, selon lè nou pral koute sa mwen menm Ronel Telcide, batonye vil Okap ap di la. M wè anpil otorite tonbe rele m depi vandredi, an nou di jedi pou vandredi, pou di m batonye nou nan woulo. Sa ki genyen? Yo di m. Otorite ki twouve anndan vil Okap yo ak sa ki twouve yo nan konsèy prezidansyèl fè transfere depi se polisye ki vayan anndan vil la s on fason pou yo kapab livre vil la. M di oh! Yo di m wi. Yo di m ke depi se polisye k ap krake bandi, k ap trake bandi, depi se polisye k ap kouri dèyè dwa bandi, yo di m yo transfere. Atè lansèy yo di m ke i gen yon bakòp udmo ki gen latèt a Charitab ki arive jwenn yon bandi ki rele Alex ki nan Kafou Dèpè a. Misye gen yon ekip bandi ansanm avè, yon ekip bandi ansanm avè, anpil bandi. Yo espesyalize nan dechouke tè, men se te bandi ke ansyen delege Pierrot te konn itilize pou kapab boule kay a moun, fè barikad, kraze afè moun. E Alex sa, se yon nèg k ap travay pou pitit Desalin, pou Moïse Jean Charles, ki vin travay pou konseye prezidan an ki la a. Epi m sezi wè. Nèg yo sanble ba Mak presyon, Mak prezime, e ke yo kenbe nèg yo fè atak. Nèg yo jwenn misye nan wout Kafou Pè a la avèk yon ekip bandi, yo leve kou yo kite machin nan. Nèg yo pran machin nan, yo pote nan DDN nan. E yo, DDN nan fè m konnen, yo fè m konnen ke se Mak prezime menm. Sa fè mal. Pou jan m te vle ba vil la sekirite, an pèsòn ki deplase kay pran machin nan sou zòd a nèg vakabon yo ki nan pouvwa a. Piske polisye sa ki rele Charitab sa avèk lòt polisye ou wè yo transfere yo kont sa k ap fèt la, nèg yo transfere mesye yo, m p ap pè di nou sa, dans les jours à venir bandi ap pran vil la. Se te misyon sa, se te transfere tout bon polisye ki ka ba vil la sekirite pou yo kapab fè bandi antre anndan vil la. Bandi yo pa lwen! Bandi yo Lapilat, yo la Kafou Pè. Kafou Pè, i gen anviwon 14 manch long ki antre la, avèk yon ti minibis, machin, moto. Yo te gen yè apremidi sou tèren an, te gen yon ti Vitara gri, vit pafime an stil, e pa nwa non, e nikle, ap vizite tout sa yo gen pou yo fè anndan vil la. Yo te tout anndan vil la yè swa. Malerezman, m te rele direktè depatmantal la, m pa t ka jwenn li. Sa vle di ke bandi yo gentan la. Nèg yo gentan antre ak bandi yo. Yo tèlman la, dans les jours à venir, ou wè tout kote ap kouri, gon kote ale? Pòtoprens kouri, l ale Mirebalais, Mirebalais kouri, ale Ench, Ench kouri, li rantre Okap Ayisyen, Laskawobas kouri rantre Okap Ayisyen, nou menm nou pa gen kote pou n ale. Enben, nou pran nan woulo, paske nèg yo transfere tout bon polisye yo k ap konbat sa a, pou yo ka fè bandi antre anndan vil la. Ki jan de otorite ki dèyè demach sila yo? Otorite ki dèyè tout gagòt sa yo, k ap transfere moun anndan vil la konsa, i gen konseye prezidan Emmanuel Vertilaire, i genyen, lòt jou yo fè nèg la vini la, avè nèg sa yo, yo bezwen vann tè, pou yo kapab pran tè yo, pou yo fè lajan. Se sa k fè ou wè yo fè tout nèg Hervé Fourcand yo antre k ap lote tè nan DGI. Bagay fè m mal konsa lè w ap pase nan Ti Koulin pou wè jan nèg yo fè Ti Koulin, yon kote ke leta te ka pran pou fè manje. Alò, nèg yo antre sekiritè a an grann manchèt anndan vil Okap. Men yo di se pa bagay jwèt k ap fèt. Nan jou yo la, bandi ap pran vil la paske nou pa gen polisye vayan ankò atè a.